Mete l ale pran tonton m li ye. Shekina anpil, anpil, anpil. M panse gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm ansanm avèk Pastè Grégory. Hey guys, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm, ke nou te pase yon bon jounen. M pa konn kilè w pral gade videyo sa, men m rete kwè ke Bondye fè gras nou anfòm. Deja, welcome, welcome back ak tout moun ki abone avèk chanèl sa. E ou menm ki poko abone, sa w ap tann, pa bliye fè sa, paske sou chanèl sa, w ap jwenn de tout et de rien. Ou menm ki poko abone, fè sa, epi aktive ti klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo nou yo lè nou lage yo. E mèsi a ou menm ki toujou pataje, ki like, ki kòmante. Sa vrèman, vrèman fè nou plezi. So, ann antre dans le vif du sujet. Jan nou kapab wè a, mwen avèk yon kanè, mwen genyen ti kès sa. Pa okipe nou de tonton, e tonton m li ye. And mwen gen kòb. So, avan menm ke m kòmanse antre, pou m di nou sa m pral fè avèk sa yo, m ap pataje yon ti istwa ansanm avèk nou. Mwen sonje lè m te Sendomeng, m te konn swiv Shekina anpil, anpil, anpil. Men avan sa, m panse gen anpil moun ki toujou gen pwoblèm ansanm avèk Pastè Grégory, ki still gen pwoblèm ansanm avè l, paske li fè plizyè ofrann, li fè ofrann de Salomon pandan 40 lan, and li fè ofrann 365. Sa vle di a la fen de lane ou bay 365 oubyen 366 dola si ane a pote 366 jou. Men m panse se inik legliz ke m te okouran ki te fè l. So, m pa t konn tande l lòt kote ke nan Shekina. M te toujou di Letènèl, m ta renmen fè sa yon lè, m ta swete fè sa. But, posibilite a pa t bay. And m vin kite Sendomeng, mwen antre isi, mwen vin jwenn mari m nan legliz, men m pa t janm konnen èske legliz mwen m ap pèsevere kounye a, èske l konn fè ofrann 365 la. So, sa ki pase, timoun, nou pa mande m koze, se rakonte m ap rakonte nou. Lane dènyè, m mèt di 2 jou avan, non, pou èt onèt, pa 2 jou, dimanch, dènye dimanch nan ane an, pou ta antre nan semèn premye janvye a, se dimanch sa, pastè legliz mwen kanpe, li di ke pou nou pran ofrann, pa ofrann, pou nou pran anvlòp 365 jou nou. M vrèman etone paske m pa t okouran de sa, ni m pa konn tande mari m pale de sa tou. So, m di, what? Sa pa t nan plan m. Sa pa t nan bidjè m. Kòman m pral fè? E m te toujou di, lè m ap travay, lè m gen posiblite, fòk mwen fè l. Paske se pa pastè a w ap bay li, ni se pa legliz la ke w ap bay li, se pa nan kès legliz la ke w ap bay li. Menm lè m pa di kòmsi se Bondye egzakteman ke w bay li, paske nou p ap janm ka fin peye Letènèl pou tout sa l fè pou nou. Pou tout byenfè l anvè nou, 365 dola, 366 dola pa anyen. Men se yon akt de gratitid, se yon akt de rekonesans pou tout sa ke nou rekonèt ke li fè pou nou pandan ane sa. E pa bliye, nan Malachi 3, le verset 10 di, mettez à l'épreuve, apportez-moi les dîmes et les offrandes. So, poukwa pa, si ou gen posiblite a, ou dwe fè l. So, avan, pou èt onèt, m pa t gen posiblite pou m te fè l, but kounye a, si m ap travay, si m gen posiblite pou m fè l, mwen ap fè l de tout cœur à Letènèl. So, men mwen menm, ki pa t gen sa nan plan m, tankou moun yo di, ki travay sou bidjè, ki It's funny, guys. So, pastè a di sa, yon semèn avan, m panse, yeah, premye janvye ap tonbe nan mèkredi, li di sa nan dimanch. Imajine nou. So, m di mari m, oh my goodness, sa m pral fè? Kòman n ap fè sa? So, m di, bon, Letènèl, ane a fini, m pa t gentan prepare. Make sure ke lane k ap vini, an palan de ane 2025 la, m ap make sure ke mwen chwazi fè yon bagay oubyen kèlkeswa jan l ye a, fòk mwen fè yon bagay pou m save. Pou lè desanm, 31 desanm rive pou m jwenn 365 dola sa pou m bay. Epi, san nou pa konnen timoun, nou pa mande m koze rakonte m ap rakonte nou. Men mwen menm ki vini premye janvye, nou sot legliz, san ke m pa t menm pataje ide sa ansanm avèk mari m, m jis ap di sa, m di Letènèl, kòman m pral fè? Kòman m pral fè pou m kapab save li? Paske dèfwa, oke, kòb la ka la, ou di a wa gentan. Nou plis, e nou plis renmen dwe Letènèl pase tout moun, wi. Yeah. Nou plis renmen dwe Letènèl, nou di na gentan bay Letènèl li, na gentan, na gentan. E pa mwen sèlman m konnen nou konsa. So yeah, san ke m pa t menm pataje ide avèk mari m, epi l di, cheri, poukisa nou pa fè yon ti kès, nou chak la pa fè yon ti kès, epi n ap lage sa nou genyen, kantite ke nou genyen, pou nou kapab save pou lè desanm nan rive pou nou konnen ke 365 dola sa. M di, oh my goodness, that's money. Sa se money. Yeah, paske li pran inisyativ la, li pataje, oh my God. M te vrèman etone paske m te di, m t ap di sa nan kè m, m t ap di sa avèk Bondye. Epi gade, li menm li vini avèk yon metòd oubyen li vini avèk yon ide jis pou nou kapab ekonomize kòb sa. Anhan. E tèl di tèl fèt, jan moun yo konn di an. L achte ti kès sa pou mwen, li menm li gentan kòmanse fè pa l lan. So, l achte ti kès sa pou mwen. Bon, li menm l ap lage, li di m ke l ap lage san kontwòl. Li chwazi lage san kontwòl. But mwen menm, mwen chwazi pran ti kanè m pou m kapab konnen kantite ke m mete. Menm lè m ta mete plis, but m ap make sure ke 365 lan, li nan ti kès sa. So nou kapab fè l. M panse se yon bèl, yon bèl, yon bèl ide. Menm lè m konnen ke li kapab difisil, swa pou jwenn 1 dola, 2 dola, yon 5 dola, but achte ti kès la. Premye aksyon an se achte ti kès la. Ok guys, achte ti kès la, mete l la. So nou pral ouvè. Li pa vann chè. Gen tout dimansyon, ou kapab achte pi piti, ou kapab achte pi gwo. Yeah, so achte kès la. Dayè se aksyon an. Aksyon, fè akt lan. Pa di ok w a gentan, oh, kòman m pral fè, kote m pral jwenn kòb. Aksyon. Achte l, mete la. Ok guys. So, kisa m fè? Nan ti kanè sa, mwen ekri chak jou, tankou si jodi a 18, 19, mwen mete kantite ke m lage a, ke m pral lage a ladan. Tankou pa egzanp la, nou kapab wè m gen sa la, ya, mwen gen kòb sa la. So, se e devan nou, m ap kòmanse l. An fas nou. So, mwen genyen 5 dola, 10 dola, 11, 12, 15, m panse 20 dola ke l ye. So, jodi a, yeah, jodi a 20, so m ap lage 20 dola sa ladan. So, timoun, m panse li vrèman enpòtan, li vrèman enpòtan pou nou fè sa, paske Bondye merite l, Bondye merite l, li pwoteje nou chak jou, nou sòti nan lari an chak jou, Nou pa kouche sou kabann lopital. Se vre, jan m di nou an, menm lè nou ta pran, nou ta di n ap peye Letènèl pou tout sa l fè pou nou, 365 dola pa anyen. So, li vrèman, li vrèman enpòtan e l ap ede w grandi dan lafwa paske, men, gade, youn nan, genlè se youn nan vèsè ke m plis renmen nan Bib la. Kote Bondye, e m pa kwè gen lòt kote, gen lòt vèsè ankò ke Letènèl di mete l a leprèv. Ou konn tande lè yon moun di, mete m a leprèv pou wè si m p ap fè sa? Sa vle di, fè m sa pou wè si m p ap fè tèl bagay. Se sa wi Letènèl di. E n pa bliye ke Bondye pa konn bay manti. Lè l di yon bagay, l ap fè l. Li di, mete m a leprèv pou wè si m p ap ouvè l'écluse des cieux. Si l p ap kouvri a tout sòt de benediksyon. So, ki moun ki pa ta renmen yon avantaj konsa? E pa sèlman ofrann 365 lan non pou nou bay. Fò n pa bliye ke nou dwe peye dim tou. M panse se yon lòt videyo ke m ap vini avè l. So, yeah, jodi a, an nou fokis sou, menm lè legliz ou pa fè l, fè l. Fè l. Selon lafwa w. Fè l ak kè w. Fè ti kès ou, mete ti kòb ou ladan l, epi 31 desanm lan k ap rive, 31 desanm, n ap ouvè l ansanm. M panse avan 31 desanm nan, m ap ouvè l ansanm avèk nou pou nou wè si m kenbe mo m. pou nou wè si mwen fè l oubyen mwen rive ekonomize kòb sa ke m ap sanble pou Letènèl. Ou wè ti kès sa la, m pral ekri sou li, à l'Éternel. So, m ap epwouve Letènèl. Gade wè, m garanti nou, menm lè nou poko bay li, pa sèlman paske Bondye wè, paske Bondye wè ke ou gentan pran inisyativ la, ou gen volonte a, gade, se tout an benediksyon sèlman ou pral mache pandan tout ane a. Epwouve Bondye. Mwen m p ap sispann mete l aleprèv. E li k di m epwouve l, m ap epwouve l. E pa mwen k t al chèche l, e pa mwen k te di l m ap eseye pou m wè, pou wè Letènèl, kisa w fè pou mwen. Se li k di m mete l aleprèv. So, n ap mete Letènèl aleprèv pou ane sa. 365 dola nou, kòmanse sanble l depi kounye a. Jodi a, 20 janvye, achte ti kès ou. Ou menm m ka konprann ou Ayiti oubyen ou lòt kote ou Sendomeng, ou gen 5 pèso, ou gen 10 pèso, lage l nan ti kès, lage l nan ti bagay pou di Letènèl, se sa m kapab ba ou, chak grenn dola, oubyen chak grenn pèso, chak grenn goud, li mwen ba ou l ak kè m. Pou tout sa w fè pou mwen. Se pa sa m ta ba ou non, men m reprezante l kòm yon aksyon de gras, yon aksyon de gratitid, yon aksyon de rekonesans chak grenn dola pou chak grenn jou. Se yon senbòl, se sa nou kapab ba li. Pou kounye a, nou fè sa. Paske Letènèl fè anpil bagay pou nou, 365 dola pa t ap kapab sifi pou nou peye l. So, an nou fè sa, achte ti kès ou, oh my God, gade bagay la, li tou make lajan, li tou sanble avèk lajan, so. Ou pa ta renmen epwouve Letènèl? Ou pa ta renmen mete Letènèl aleprèv? An nou fè sa. W ap achte ti kès ou, li pa pran plis ke 5, 7 dola. Sa pral depann de gwosè a. W ap jwenn li tout kote. E menm lè w pa ta achte sa, gen ti sa ki fèt an ti kochon yo, w ap jwenn yo nenpòt kote. So, ann ale. Challenge tèt ou. Challenge tèt ou pandan ke w ap mete Bondye aleprèv. M rete kwè ke li p ap manke pa beni w pou sa. An nou ekonomize ansanm. Dayè, lè w ap ekonomize pou achte yon kay, lè w ap ekonomize pou achte yon machin, gade, n achte kès an bwa, n achte banbou, anpe kès Sendomeng ki fèt an banbou pou nou sanble lè nou gen yon pwojè. Poukisa w pa ka mete sa nan pwojè w pou ane 2025 lan? 30, 31 desanm 2025 lan, lè w ouvè ti kès la, fòk ou jwenn kòb sa pou w peye Letènèl. Jan m di nou an, menm lè legliz ou pa fè l, ou menm fè l. Ou menm fè l paske ou p ap fè l pou pastè, ou p ap fè l pou legliz, w ap fè l pou ou menm avèk Letènèl. Se ou menm ki konnen w ap jere koze w, kòman w ap jere koze w, kòman ke Bondye te beni w pandan ane sa, menm lè nou pa ka fin peye l. Menm lè nou ta pase 10 000 ane, nou p ap janm ka fin peye Bondye pou sa l fè. Men ti aksyon sa, aksyon ra sa, kote ke ou gen dola, ou sot achte, ou gen 25 pèso a, ou gen 50 goud, ou gen 20 goud la, kèlkeswa sa w genyen, ou lage l ladan l, epi ou pran yon ti kanè oubyen sou telefòn ou, ou make men konbyen, men konbyen ou gentan lage pou w ka pa ni mete mwens. Bon, nou p ap di pou n pa mete plis, men kèlkeswa jan sa li a, li plis ok, tan mye pou w ap ekonomize tou. So, men make sure ke ou lage 365 dola lan, 365 goud lan, 365 pèso a. So, m espere ke ti videyo sa pral itil ou, l ap ede w pou nou kapab rive ansanm, pou nou kapab grandi ansanm, e pandan ke n ap mete Letènèl aleprèv, e a la fen de lane, n ap retounen pou nou vin bay temwanyaj nou. M ta swete ke chak moun ki di y ap fè l, ekri anba nan kòmantè ke m ap fè l. Pou lè mwen fè dènye videyo a la fen de lane pou ou di m konbyen kòb ou jwenn ladan l. Èske ou rive a 365 la? Èske ou jwenn plis? Oubyen kisa, kòman ou te santi w a chak fwa ke w ap lage l la? Lè w ap lage l, toujou di pou Letènèl, à l'Éternel, à l'Éternel la terre et ce qu'elle renferme. Menm lè w pa genyen, m rete kwè lefèt ke Bondye wè w gen volonte, ou fè aksyon ra lan, l ap voye posiblite pou w kapab fè l. Ke Bondye beni w, n ap wè nan lòt ti videyo. Bye guys.